Kèt mesye, lari a pa bon menm non mesye. Gade dat m la menm, menm yon zwazo pa vole non menm. Lari a fòkè papa. Kèt. E, Lady, silteplè, lè Lady, vini m pale n, silteplè. Kòman nou ye, nou anfòm? Nou byen, e ou menm? M anfòm, wi. Silteplè, m gade m. M pale w, silteplè. Kèt, cheri, ou konnen m se yon moun ki gen gwo pwoblèm, kòmsi si m ta di w yon bagay ou p ap fache? M pa panse sa ka deranje m non. Ok. Ou konnen depi lè m wè w ap sot lòt bò a kòmsi m gon zye pou ou. Gon zye pou mwen? Wi. Ou pa ka ba li pi dwat? Kòmsi cheri, m renmen w. Ou renmen m? Mèsi. Wi. Ou renmen m tou? Wi. Cheri, silteplè ou ka rann mwen yon ti sèvis pou ret tann mwen la? Pa pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Silteplè, ou ka fè yon ti ale avè m, fè yon ti pale avè w tou? Sa p ap deranje w? Pa gen pwoblèm. Kòmsi cheri, kòmsi m wè w k ap vin lòt bò a, kòmsi m renmen stil ou, kòmsi m ta renmen w pou zanmi m. Se vre? Wi. Ou ka ba li pi dwat? Kòmsi m gon je pou ou cheri. E vre m pa fin konprann non. Kòmsi m renmen w. Mèsi. E vre, sa vle di ou dakò? Pa gen pwoblèm. E vre. Ou ka fè yon ti tann mwen la silvouplè? M pa gen pwoblèm non cheri. E, ti gason sa di m konsa li gon je pou mwen. Men ti gason. Oh oh! Sa l di m tou wi. Prezante sa e sou blòf li kanpe. An n di l sa. Tankou pou ou menm, m pa konprann ou. Sou blòf ou ye? Oh, kòman sa medam? Ou fin di m ou gon je pou mwen, aprè sa ou di baby ou gon je pou li tou. M pa konprann ou. Enben, medam, e pa fòt mwen, m gen de zye, m bay nou chak youn. Enben, e pa fòt mwen tou non, m panse se krèj. Woy!